Bonjou bonswa la fami depan de lè wap gade video a Ariana te live ansanm avèk Uncle Kendji pou li ba nou tout enfòmasyon tout dènye update kòman konkou a pral dewoule vin gade ansanm avèm. Esplike nou byen kòman konkou a ap dewoule demen. Ki lè n ap gen pou n voye plis bèt? Ok. Konkou an, y ap kòmanse, yo di alò yo poko bay lè an fiks, men se midi yo ta dwe kòmanse, men l ap 8 heures du matin an Ayiti. Li te mèt minwi. Kilè l ap ye Ozetazini? Fò w byen fè yon orè pou w ka byen ba nou lè yo, men kilè l ap ye Ozetazini, paske ou konnen Etazini plis bèt y ap sòti, men kilè l ap ye Etazini, men kilè l ap ye Meksiko, men kilè l ap ye Kanada, men kilè l ap ye Lafrans. Fò w pa bwouye nou. Bay manadjè, bay sè Boninita, kòman elle s'appelle ta sœur Boninita? Wi, m kwè l ap toujou 8 heures. Bay Bonenita jere bagay la pou manadjè pou l kapab bay pèp lan ki lè k ap lè. Sa vle di ke egzakteman nan moman w pral pase a pou nou kapab konnen what's going on. Egzakteman, m kwè l ap 8 heures, l ap 8 heures. L ap 8 heures du matin Ayiti. Donk, l ap 8 heures du matin Ozetazini? Egzakteman. Yes. Kounye a, sou konbyen de pwen bagay la pral reyisi? Konbyen pwen pou fè pou genyen? Ok, se 5 match li ye. But moun ki rive a 3 avan, li tou pase, yo pap fè 5 lan. Se ou k ap rive a 3 anvan. Wi, anben m ap gen 30 pwen. Egzakteman. Konprann? M ap gen 30 pwen la. Ke Afriken yo ranje kò yo, ke Afriken yo mete bèt deyò. Les Africains, préparez-vous. Paske demen sa va eklate menm. À qui s'agit? Les animaux vont sortir jusqu'à se fatiguer. Dayè, Afriken yo sipoze al lwe kèk lyon paske pap gen ankò demen maten nan forè la. Pap gen lyon ankò nan forè a pou Afriken yo jwenn yon lyon menm. Prepare nou, pral gen lyon, pral gen bèt, pral gen dragon, pral gen tout animo yo k pral sòti. Bon, ma chérie, aprè 30 pwen kounye a continue ma fille. Ap gen yon lòt pati, sa se li k ap sou 100 pwen, si ke mwen soti premye plas nan premye plas lan, l ap dire m kwè 24 è, alò 12 è de tan m pa sonje, l ap kòmanse a, m panse ke l ap fini a minwi. A minwi. Dè ke yo lage a, dè ke yo lage vòt lan, m ap fè nou konnen. L ap fini a minwi Togo, lè sa l ap 8 è di swa Ayiti. L ap 8 è di swa Ayiti. Sou ki paj, sou ki paj, paske pou zye nou rete branche dirèk. Ou pap jwe sou paj ou, ou pap jwe sou paj ou, sa se si, ou pap jwe sou paj ou. Wi, House of Challenge. House of Challenge. Wi. Se sa. L ap sou. Pale non, ou mèt pale cheri. L ap sou paj House of Challenge lan, w ap monte, w ap klike sou l, ou ka vote pou konbyen ou vle. Men, yon taktik ke yo itilize, yo ka kite w ap vote. Yo ka. Mèsi. Se bèt yo k ap tonbe konsa, bèt yo ap eklate ekran an. Afriken yo poko prè pou duel sa. Les Africains, vous n'êtes pas encore prêts. Parce que les petits lions et les petits animaux que vous allez envoyer demain, on ne va même pas voir ça. Vous allez envoyer des lions irremarquables demain. Moi-même, je vous dis. Dis-moi, ma fille, continue à parler, ma chérie. Wi, vòt lan ka still vote. Anna Kaona parle, la reine d'Haïti, parle, ma fille. Wi. Ou ka vote pou konbyen ou vle nan pou vòt lan. Men yo konn itilize yon taktik. L ap fini a minwi Togo, l ap fini a 8 è Ayiti. Taktik yo itilize, nou ka still vote. Kòman pou nou vote? Kòman pou nou vote? Paske Ayisyen yo gon mès yo pa renmen vote epi tou y ap pale anpil. Vòt yo trè trè enpòtan. Kòman pou nou vote ma chérie? 100 pwen. Vòt lan se sou 100 pwen. M pa konn si n ap tande m paske m wè gen ti bagay wouj. Nou tande w, nou tande w. Vòt lan sou 100 pwen. Se sou kont House of Challenge lyen an ap ye. W ap monte sou lyen an, w ap klike sou lyen an. Nan bio, nan bio House of Challenge lan. Exactement. M pral montre pèp la kòman pou y al sou lyen an. Wi, yo poko lage lyen an e dè ke yo lage l m panse ke m ap fè yon videyo pou m montre. kòman yo ka vote, epi w ap antre kòt ou oubyen m pa konnen pou ou vote. Ou ka vote pou valè w vle. Men taktik yo itilize, yo konn tann lè li poze yo. Mèsi. Oh bet yo anpechem tande ooh tapote ekran pataje pou plis moun wè tapote ekran nap pale avèk Queen nan nap pale avèk Queen ayisyèn nan la m resi jwenn yon ti tan la poum fon ti pale ansanm avèk li paske ooh yo pat banm tan Queen nan vin trè rar m pat jwenn li poum pale avèk li m resi jwenn li la se wè m wèl live apèn li live m di wouy men Queen nan live pandan m te live la m pap m gentan sezi la poum fon ti pale ansanm avèk li Paske pitit fi m nan vin trè rar. Timoun Jakmèl menm jan ansanm avèk mwen. Fò nou fè dyòlè. Jakmèl e sekwe l ap sekwe mond la. Nou sot pale fransè, nou pale fransè, nou pale anglè, nou pale espanyòl. An Frans la vin pa ka kenbe nou, an Afrik ankò p ap ka kenbe nou ankò. Wi ma chérie. Donk sa vle di ke demen y ap mete link lan disponib sou paj House of Challenge. Exactement, wap antre sou li ou ka vote men taktik yo itilize lap fini a minwi 7 heures yo, yo kòmanse snipe, yo snipe vòt yo rete w rete ou ka wè w te devan ou pase anba tout moun Cheri pa gen pase anba, pa janm di bagay konsa ankò nan bouch ou. Ayana m ta pito chire rad mwen sou mwen, m ta pito kraze black card la, pa gen pase anba. Ma chérie, ici aux États-Unis, je te dis une chose, Je suis prêt à vendre ma Mercedes. J'ai black card ici chérie. Question de pase anba, ça ne va pas arriver. Je préfère vendre ma maison. Ça ne va pas arriver chérie. Tu vas rester tout en haut. À qui il s'agit? Tu ne représentes pas Ariana, tu représentes Haïti. La mama de la mama de la mama. Tous les millionnaires, nous sommes avec toi. Tu n'as rien à craindre. La seule chose, reste en santé, garde ton énergie, et puis nous-mêmes, on gère le reste. C'est à qui il s'agit. Voilà, que les Africains se préparent, parce qu'on ne leur a pas forcé de nous inviter même. Ils nous ont invités, qu'ils assument à qui il s'agit. Voilà. Continue ma chérie. Oui. Ok, donk sa se pati Est-ce qu'on t'a déjà donné l'iPhone même? L'iPhone? Non, on n'a pas encore donné l'iPhone. Il faut donner le premier iPhone à toi et le deuxième à ta sœur. Parce que vous êtes les deux gagnants. Oui, continue ma chérie. Wi, wi. Donk sa se pati pa nou an, pati pa m nan mwen menm ap gen jeu nan kay yo. Mais est-ce que tu es motivée pour le jeu? Èske w motive? Wi, m motive. M motive pafwa m antrene, men gen yon moun ki di m ke jwèt nou wè ane pase yo, se pa vrèman tout k ap la ane sa, gen nouvo y ap mete. Ne t'inquiète pas, ou menm ou kretyèn, di manman w priye, mete jèn, mete ti chan legliz, nou menm n ap lage kò nou Latibonit la, Grann Sentàn, Grann Rivè Latibonit, Gonayiv, Senmak, tout moun Jakmèl yo, tout moun Ougan, tout manbo, tout lougawou, mete nou prè masonlòj, depi nou tande men Ariana ap kwochi, voye ti espri ale ede li pou l pase jwèt la trap. Ou menm manman w konn priye Ariana, priye, manman w ap priye l ap rele Jezi, nou menm n ap fè rès yo. Pa fatige w pitit mwen. Enèji, enèji. Ou manje, ou bwè, tout est ok? Wi, tout bagay ok. Yo di m ou te gen pwoblèm chajè lòlbò a la, ou jwenn kote pou pran chaj? Wi, wi, Jojo ban mwen, Jojo ban mwen. Ok, ok ma chérie, ok. Ok. Ya, tout bagay ok men se kounye an se jwèt nan kay yo se pou mwen, se mwen menm jwèt nan kay yo se 30 pwen tou. Se 30 pwen. Mèsi dèske w te gade videyo a, like, pataje, kite yon kòmantè, se sèl fason w kapab ankouraje travay m ap fè a. Viv Ayiti! M renmen nou anpil.